Epi m ap antre lakay mwen, epi se pandan mwen nan wout lan konsa, epi mwen wè yon pikòp, yon pikòp Hilux, e dènye modèl, yon bagay, yon vwati de luxe, mwen vire devan m, kounye a lè l vire, m panse se yon machin k ap vire pou. Ou te apye ou menm? Non, mwen m sou machin pa m. Ou te sou machin pa w? Wi, m nan Kia Sportage ane 2017, vit tente. Lè m wè machin nan kwaze devan m, mwen panse se yon machin k ap vire. Epi m ralanti. Nan moman ke m ralanti an, epi se le moman m wè 4 nèg desann nan machin nan, menm kote yo desann nan, epi tout nèg yo rale zam, yo brake. Kounye a m vin pa gen okenn maj de manèv ankò, m oblije kanpe. Ou te poukont ou nan machin nan? Non, m te avèk yon lòt patnè, yon lòt ti patnè, men ki nan lakou lakay mwen, ki sanse rete nan yon kay. Pa gen mi ki separe kay yo. Yo te kidnape l tou? Yo te pran m ansanm avèk li. Ah, se li ki te vin la? Se li ki te vin la dènyèman. Egzakteman. Ah, ok, m raple m. Trè byen, trè byen. Se li ki te vin la dènyèman. E lè mwen menm pran misye, m soti avè l, se paske misye se yon piti ki toujou la avè m, li toujou ap rann mwen sèvis, ou konprann? Misye toujou ap fonksyone avè m, bagay sa yo. Trè byen. Kounye a m soti avè l, m di l, m pa vle pou bouyon an tonbe nan machin nan. E m di misye la, ann ale avè m, l ap kenbe bouyon an pou mwen. Epi, efektivman, lè nou ale, nou fin achte bouyon an. M sot nan restoran an, m achte bouyon an. Misye kenbe bòl la nan men l. Epi m ap antre, m pran wout lan pou m antre lakay mwen. Men, pandan nou nan wout lan konsa, epi m t ap pase mizik, bagay sa nan machin nan. Epi m wè machin, pikòp lan kwaze. Li vire devan m. Alò, l pa, li vi. Bon, bon, fè yon ti kanpe. W ap esplike moun yo, esplike moun yo byen. Wè. Ou t al achte bouyon an ki kote? Mwen sot achte bouyon an nan Dèlma 33. Dèlma 33. Ok. Mwen menm, mwen pran wout pou mennen vè Piblen, pou m al soti, pou m al pran wout pou m pase nan Vivi Mitchell, pou m tonbe bò OAVCT, paske m pral Dèlma, m prale Taba, bò Bèlmat. Ok, pandan mwen rive nan Dèlma 65, alò, gon ang, se swa w fè 65 oubyen w ale dwat. Mwen menm m prale dwat nan Foste Premye a pou m al soti bò lise an, epi pou m pran wout la, m kontinye vè Piblen, pou m travèse pou m ale. Se le moman mwen wè pikòp lan ap vire. Mwen panse se yon machin k ap vire, kòmsi se pa yon machin, bagay sa pa nan tèt mwen ditou, afè kidnaping. Paske mwen menm fenomèn kidnaping lan, m te panse se yon bagay, se de moun ke yo sible. Yo kidnape. Ou konprann? Donk, epi lè m wè machin nan vire a, m kanpe. Epi, se le moman m wè 4 nèg desann a zam, yo brake. Pandan m sou volan, sèl sa m di, shit, m di, sa k pase la? M kanpe, m wè pa lapolis, e pa anyen, dayè m pa annafè a lapolis, m pa annafè a ankenn moun. E m just kanpe, lè m kanpe, men m ale pou m fè yon manèv pou m mete machin nan sou bak. M gentan fè bak. Men nèg yo tèlman gentan rive prè m, m pa gen okenn maj de manèv ankò. M oblije kanpe. Lè m kanpe, epi misye di, ouvri pòt la. Nèg ki nan bò pa m nan di, ouvri pòt la. Kounye a men pòt la te lòk. Misye gentan eseye ouvri li wè l pa ka ouvri, li di m ouvri pòt la, si w pa ouvri m ap tire w. Kounye a m oblije delòk machin nan epi m ouvri pòt la. Menm kote m ouvri pòt la, misye pouse m sou volan, li pouse m epi l di pase dèyè, pase dèyè, li pouse m, m pase nan mitan 2 kousen yo, yo travèse m dèyè. Lòt piti a menm yo gentan rale misye tou, yo pase misye dèyè, men yo mete kounye a m vin nan mitan mwen menm. M pa gen anyen ke m ka fè. Kounye a lè m ap gade, lè m ap gade sèn nan epi m di mesye sa k pase, sa k pase? Yo di talè w pral konnen, e tire w voye m tire w, m pa menm tire w menm bagay w ap pale la bagay. M di a bon kisa k pase? Kounye a epi m di mesye ann pale, yo di nou pa, lè n rive n ap pale. Kounye a m on ti jan rilaks kounye a la, m oblije tempo bagay, m rilaks epi m ap priye. Ki wout ou wè yo fè avè w? Men lè yo pran m nan, efektivman m wè yo vire machin nan, yo tounen nan menm wout Dèlma 33, yo pase devan Sen Lwi avè m. Lè yo pase Sen Lwi, yo tonbe Dèlma 19. Epi mwen, lè m vin wè, m wè yo pran wout, lè yo tonbe sou wout ayewopò, yo pran wout pis la avè m. Mwen gen kontwòl tout sa yo. Lè m pase devan ti pòs Dèlma 3, mwen tout la yo m wè. Yo tonbe nan 18, mwen wè. Men lè m rive bò nan area Channmas bagay sa yo, mwen wè. Men yo tonbe sou gran ri. Kounye a se lè m rive sou Bisantnè kounye a la yo di m konsa, o e pa tèt nèg sa yo t anlè toujou. Tout nèg, tèt nan fouk. Kounye a epi m bese tèt mwen, epi yo mete yon zam dèyè kou m, kounye a yo antre avè m. Men m pa t vrèman ka idantifye paske m pa vrèman, m pa t konn Vilaj de Dye. Donk se nan vilaj la? Wi, se nan vilaj la yo al avè m, men m pa ka kache sa ankò. Donk, se lè m ap soti, mwen wè se nan vilaj paske yo mete m devan Jeskyo a. Lè yo mete m deyò, epi gen 2 nèg a zam, epi yo di m konsa, travèse lari a, monte nan ri Charewon. Se lè sa m vin kòmanse ap di kèt, se la m te ye. Mentnan, lè w rive, sa k pase? Bon, lè m rive andedan, epi lè m rive, yo mete m nan yon ti chanm. Kounye a la, yo di, rele moun. Kounye a, yo pran telefòn mwen. Lè yo pran telefòn mwen, yo gade kontak, tout bagay, yo wè tout kontak nan telefòn mwen. M te gen foto, ou konprann? yo wè tout bagay nan telefòn mwen, kounye a yo di, ah, misye yon ti milat li ye, bagay, misye nèg anwo, bagay. Pale, y ap pale, y ap bay blag antre yo. Yeah. M di, non, mesye, se yon malere, but m just flannè, m nan lari a, menm jan avè nou, relax, bagay sa yo. Bagay nan pale, pale, pale. Kounye a yo di, non, bagay la, la, depi w la, e lajan l ye, bagay sa yo. Kounye a, tonbe pale, epi kounye a yo di m, pou m kòmanse, yo kòmanse ap fè kontak, yo di pou m rele moun lakay mwen. Trè byen. Kounye a, premye, m rele yon moun, epi m di, men sa k pase, men sa k pase, fè kontak yo pou mwen. M pa t rele madanm mwen, m pa t rele, m pa gen manman, m pa gen papa. Dayè, manman m mouri, papa m mouri, m di nèg yo sa tou. Trè byen. M di, mesye, e pa anyen k serye. M gen dwa nan lari a la, nou wè m fre, bagay, men se pa anyen k serye, bagay sa yo. E ann pale, ann relax, men nèg yo pa vle, nèg yo di m se rele moun, si w pa vle mouri la, rele moun lakay ou pou yo pote kòb. Epi ok, kounye a epi nou koumanse ap fè demach, fè demach, kounye a epi yo vin, madanm mwen vin gen nouvèl la. Menm kote a, madanm mwen rele. Konbyen jou ou fè nan men mesye? Mwen fè 3 jou. Yo la, yo pran m le 6, paske m libere le 9 e apati de 9 è pral 10 è ozanviwon. M pa gen lè a egzak. Paske m pa t gen telefòn. Apati de lè ravisè yo fè kontak pou yo pran kòb la, m pa gen telefòn nan men m ankò, m pa gen kenn kontak. 9 è di swa, yo libere w? Wi, dimanch, dimanch dan la sware. Donk, epi kounye a nan pale, pale, y ap mande kòb, men ou konnen pa gen moun ki gen kòb sere. Tout moun se mande y ap mande prete. Ou konprann? Bèlmè m ki te kanpe tou, ki te fè anpil efò, se kòb l ap chèche prete, li pa t gen kòb sere, pa t gen kenn moun ki te gen kòb lakay. Kounye a nan chèche, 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 yo vin jwenn, yo kòmanse ap jwenn kòb. Kounye a men lè yo vin boule m nan, se lè nan samdi. Kòb la poko ka rive. Sou 3 jou? Non, sou 2 jou. Sou 2 jou, Yo di m dayè moun se 24 èdtan yo gen la, dayè e bagay malere n ap regle la pou dat sa a, e pa kòb poko ka vini. Nou pral kòmanse ba w santans ou. Epi apati de la, moun mwen yo kòmanse choke. Ou konprann? Kounye a lè yo boule m nan, epi m fè foto a, m voye ale. Men yo pa wè lè m fè foto a. Men erè ke m fè, m pa t efase foto a sou galri telefòn nan. Epi yo di, epa w te gentan fè foto? M di, wi, bon, mesye, nan eta nou mete m la, m oblije fè foto pou moun lakay mwen wè. Kounye a yo di, non, nou pa t ba w dwa pou w te fè foto bagay sa yo. Kounye a lè sa m pran kenenpòt 17 kalòt. Sou plas? Sou plas. Tèlman nèg yo ap bat mwen. Kounye a, m di, mesye, m pa t konnen, men jan bagay la ye la, m oblije met kò m deyò, m ap fè demach tout kote. M ap rele, rele, fanmi m ap tcheke, ap mande prete pou yo jwenn kòb pou yo bay. Paske yo te mande, lè yo kòmanse, yo konnen yo mande w afè de 300 000 dola, 500 000 dola ayisyen. Kounye a, gon bòfrè m ki t ap pale, l di, bon, kote nou moun pa jwenn kòb sa nan moman sa la, nou pa gen kòb sa. Kounye a, yo di, enben talè nou pral konnen si moun nan pa enpòtan pou nou, e lè l mouri, n ap konnen nou ta sipoze jwenn kòb bagay sa yo. Pale, pale, moun ap chèche kòb. Lè misye vin rete, yo di, a konbyen kòb misye ka rete? Misye bay yon tarif, e yo te fache anpil. Yo di, o, kòb sa se yon monnen l ye, bagay, yo pa nan bagay kòb y ap pale a la menm. A tout lè sa, n ap pran kout zam, y ap bat nou, bagay sa yo, y ap maltrete nou. Men menm rezon pèsonèl ki fè m vini la, bon, detay sa yo, m panse tout moun bay yo deja. Men l enpòtan pou n te konn istwa. Wi, li enpòtan pou n te konn istwa la. Men, mesaj mwen te vle fè pase, paske lè m soti nan men ravisè yo, lè yo fin bay kòb, demach fin fèt, kòb bay, kounye a la, epi madanm mwen pèsonèlman te mande m pou m fè yon foto. Pou m fè yon foto voye ba li paske li p ap viv Ayiti. Li te mande m pou m fè yon foto voye ba li, men lè m fè foto an, mwen fè foto an andedan lakay mwen. E foto sa, m panse nou genyen l, m panse foto a sou tout rezo sosyo yo tou. Men foto a, yo atribiye l avèk de kidnapè, de bandi, bagay sa yo, mete l menm kote avè l. Paske se yon moun ki fè foto a, se yon moun ki fè foto a mache. Nan sans li fè foto a mache, li pa t fè l kòmsi de movèz fwa. Li fè l kòmsi pou l di ke n ap di kidnaping nan pa egziste, se yon bagay ki egziste, men kouzen madanm mwen yo kidnape. Sa pa mwen, li menm avèk yon kouzin mwen. Men se yon polisye li ye. Li lage l nan yon gwoup polisye. Epi kounye a de moun, kòmsi polisye, tout moun ap fè foto a mache. Epi foto a rive nan men seri de moun ki pa menm pran sans, yo pa menm tande voice lan tou. Paske misye te akonpanye foto a avèk yon voice. Moun yo pa tande voice lan. Yo akize de moun ki t ap rann nou sèvis nan moman an tou. Epi mwen menm tou yo mete foto m nan menm kote avèk moun k ap fè kidnaping. K ap fè kidnaping, trè byen. Egzakteman. Ah, wè, ok, trè byen. Donk, kounye a la mwen. Moun ki wè panse ke ou nan kidnaping. Wi, non, men moun ki konnen m. Wi, wi, wi. Moun ki konnen m pa kwè. Men moun ki pa konnen m. Wi, wi. Se nòmal, yo pa konnen, yo wè vizaj mwen, ou konprann? Epi foto a pa t tèlman clean tou, paske m fè l nan yon moman kote m soti nan yon pakèt kalamite, ou konprann sa m di w lan? Trè byen. E m te pase la pou rezon sa yo, pou lemonn konnen ke mwen menm se mwen ki te viktim nan. Wi, trè byen. Epi se konsa bagay la pase. M sanse viktim de fwa. Trè byen. E pa ou konnen n ap viv nan yon peyi kote ke moun pa gen reparasyon. Dayè mwen m te fè tout, m te pran le swen m ale lajistis, mwen ale dcpj, komisarya, m fè tout rapò, tout bagay. Trè byen. Ou gen bòs, ou gen yo la. Ou konprann? Ok. Mentnan, yo te remèt ou machin nan? Machin nan, yo vin remèt li aprè. Men mwen menm, m te vin yon ti jan detache de bagay sa yo. Paske lè yo libere m nan, moun lakay mwen tèlman pè, yo pa vle m rete Pòtoprens. Paske nan may moun yo panse kòmsi se yon konplo, yon bagay kòmsi moun ki ka fè yo pran m. Ou konprann? Men mwen menm, mwen wè se pa yon konplo li ye. Paske nèg yo nan lari an, yo ka pran nenpòt ki moun. Nenpòt moun ka viktim nan bagay sa. Ok? Donk mwen, se sa k fè m di, m pa pral doute de moun paske kote m soti an la, e Bondye k mete m deyò. Menm lè te gen kòb, si pa t gen Bondye, Louko, m t ap mouri. Ou konprann? Paske nèg yo te kòmanse bat ou. Oh, nèg yo te kòmanse bat mwen anpil, nèg yo bat mwen anpil. Premye lè m antre a, nèg yo bat mwen anpil. E m pa gen anyen pèsonèl a nèg yo. Yo di sa tou, yo pa gen anyen pèsonèl avè m, se kòb yo bezwen. Ou konprann? So, m pa pral di se yon moun ki te fè yon kout dwèt sou mwen, pa gen bagay sa ditou. Donk yo vin bay machin nan e pa la swit? Wi, pa la swit, yo vin bay machin nan. M panse se vandredi, jodi vandredi? M panse mèkredi an yo bay machin nan, daprè enfòmasyon. Men moun ki al pran machin nan, yo pa di m, m poko gen vrèman enfòmasyon kòman yo fè jwenn machin nan. Paske mwen menm, machin nan pa t pou mwen. Machin nan se pou yon zanmi m li te ye. Ok. Lè yo pran machin nan, yo pran sèvo machin nan, yo vòlè batri machin nan, yo pran yon pakèt bagay nan machin nan. Ebyen, tèt chaje. Bon. Enben, ok. E m byen kontan ke w pase donk nan Maten Deba. Se si ke ou twomatize kanmenm, hein? Wi, anpil, paske menm dòmi m ap dòmi, kòmsi m wè bagay, sèn sa yo ap dewoule devan m. Epi menm wè, si w ap gade menm, menm poko ka geri toujou, menm poko bon. Paske moun yo vrèman, moun yo te fè tout sa yo te genyen, m ta di w kòmsi fanmi m la li menm se de moun kòmsi m ta di w ki depanse tout avwa yo. E yo menm prete tou, yo mande prete tout kote. Ou konprann? Gen dèt pou nou peye, tout sa. Ti patnè ki te ansanm avèk ou a, li te pase la. Li te di ke se ak yon stil de bagay yo boule men. Wi, se avèk kiyè plastik yo limen, epi yo de zam brake sou ou, de gwo zam, zam ke m poko janm wè nan vi m mwen menm. Epi yo brake sou nou, yo di n lonje men nou. E si ou fè yon erè, ou ta kite l fè yon fla, ou detache men w, y ap rekòmanse avèk yon lòt nan men w. Ou konprann? Sa lè w ap gade la, kote w wè m boule la, se dènye bout lan lè l ap tonbe. Dènye bout lan. Paske fò w tonbe pou l tonbe nan men w pou l boule nèt. Mwen m fon, mwen m te ale pou m fè yon bagay, kounye a epi l tonbe la kanmenm. M pa t vle kite l tonbe nan mitan. Kounye a epi lè l tonbe la, epi se li ki kuit la, w ap gade pou wè jiskaprezan l poko ka. Donk y ap boule kiyè plastik la nan men w, wi, epi de zam nan men dènye ti pwent ki rete a nan men l lan ke l pa ka kenbe li menm wi. Li lage l. Li lage l pou l tonbe nan mitan men w. Mwen menm m te rale menm lè li tonbe la. Lè l tonbe la epi se li k kuit la, w ap gade se li k pi grav la nan tout pati yo. Ou konprann? So, kòmsi, franchman. Tèt chaje. Enben, kenbe la, mon frè. Kenbe la, ok? Kenbe la. Alò, raple non pa w ankò? Non pa m se Despinasse Marc-Henry. Mwen se lafanmi Lespinasse. M panse ou se moun Gonayiv, w ap konnen mèt Jan, moun sa yo, fanmi m. Enben, dakò, kenbe la, ok? Ok. Epi trè pridan, donk fè atansyon. Men Louko, nou gen yon bagay ki yon ti jan enteresan, paske nou menm la jiskaprezan la, pou n mete machin nan deyò, se kòb. Nou gen anpil dèt, nou gen anpil bagay. M pa konnen mwen menm, bon, peyi Dayiti, ou konnen se yon peyi ki pa gen reparasyon, nou pa ka gen okenn kote. Lè m t ale, m ale dcpj, m fè tout rapò yo, men m pa met espwa sou Leta kòmsi k pral ban m yon reparasyon. Pa gen reparasyon. E nou menm, nou sanse viktim, e n viktim nan tout sans. M pa konnen si m ka kite yon nimewo telefòn, yon moun de bòn volonte, de bòn fwa ki ka vle fè yon bagay. Ou ka toujou kite yon nimewo telefòn. Si l ka toujou fè l. Men gen yon bagay tou, mwen menm m pa pral resevwa bagay nan, m pa pran randevou nan men kenn moun. Si yon moun ap fè yon bagay. Konnen tou mon frè, bandi yo ka rele w tou. Non, e sa m ap di w, si gen yon moun k ap fè yon bagay, l ap fè l volontèman, men pa gen kenn randevou k ap pran. Bon, misye pran responsablite. Pa gen kenn randevou k ap pran. Si yon moun ap fè yon bagay, l ap fè l volontèman, l ap fè l.